bonswa, se Info Plus by CK ki antre lakay ou ankò avèk yon lòt videyo. Nan videyo sa, nou sonje tretman ke mwen te fè nan videyo avan e ke mwen pral montre nou kijan mwen te aplike l nan cheve pitit mwen an jodi an. M ap koupe yon ti kal cheve paske m p ap mete l nan tout. Jis m ap montre nou, m ap fè l pou m ka montre nou sèlman paske cheve an pa bezwen l pou kounya a. Mwen pa t fè l twò lontan. M ap jis pran yon ti kal pou m montre nou kòman li sòti aprè mwen fin mete tretman. Se konsa m ap mete tretman, m ap detire l. Kòm m te di nou, se yon ti kal m ap pran pou m ka jis montre nou kòman efè an sòti aprè ke mwen fin aplike l. N ap wè tout tan m ap rale l, li yon ti jan ap alonje. E ke mwen pral pran yon bwòs pou m ka fin fè rès travay la. W ap wè l ap gen tandans pou l curly, l ap gen tandans pou l vin pi long, tou sa. Ann swiv lè m pran bwòs la. Cheve an te yon ti jan mare paske yo pa lave twò lontan. N ap wè tant m ap bwose l, kòman ke li ap vin kòmsi l ta vle siwo. Swiv byen pou nou wè. Wè li? Wè kijan l parèt swa li woule. Wè kijan l woule. Se konsa, l ap detire cheve timoun nan. Li fè cheve timoun byen anpil. Si w gon timoun lakay ou wè cheve an mal pou l pouse oubyen cheve an toujou rèd, ou mèt itilize l epi w a ban m rezilta. Ou wè longè l? Wè kijan l detire nan krèm nan? Li reyèl, reyèl, reyèlman bon. E ankò, si w pa ko abòne avèk chanèl lan, n ap mande w pou fè sa pou nou, silteplè. E n ap di mèsi tou avèk tout moun ki te pran tan yo pou yo te abòne avèk chanèl lan. Nou p ap regrèt sa, paske chak tan n ap pote yon bagay nouvo pou ou. Next video an, nou swete pale de biznis. Ki bò ou ka achte, kisa ou ka achte. Si w vle kòmanse yon ti biznis. Se konsa cheve an ye, nou wè kòman l ye? Nou wè? Tant m ap bwose l, l ap vin pi fen e l ap vin pi detire tou. Wè? Nou sanse fini, paske m te di nou m pa t ap fè tout cheve an, paske m te gentan fè l deja, cheve an te lave, e ke m potko penyen l, epi m di ban m tou montre nou kòman ke li sòti. Ou wè longè l? Aprè m fin aplike krèm nan, ou wè longè l? Wè kòman l detire, li elastik. N ap di w mèsi e n ap tounen back nan yon lòt videyo. Bye!